Bonswa a chak grenn zanmi ki toujou sipòte nou, ki toujou ap pataje e show sa, e lòt moun ki poko pataje l tou, but nou konseye nou, nou mande nou tankou pou nou kapab ede nou pataje travay la, paske travay la se yon bèl travay, men san sipò nou, travay la pa prale nil pa. Menm lè m konnen ke nou gen yon, kòman m te ka di sa, nou gen yon rèv ke fòk nou reyalize. Jodi a, but nou lakay Bertin, pitit lòm nan, moun ki konnen se yon bèl atis e se yon jèn k ap evolye nan Chili a la, but nou tounen lakay li, but yon premye fwa nou te gen show ak Bertin, men sa pa t pase, show a te fenk ap kòmanse, but fanatik yo mande pou n gen Bertin sou plato ankò, paske premye show nou te genyen an, m pa t sou plato avèk Bertin, men jodi a n ap gen Bertin sou plato. Youn nan sèvis m ap mande nou, but ede m pataje bagay yo, menm lè ou pa pataje l, men refere kèk moun chanèl la pou y al gade, ki se JJ Prod, se jèn kore jèn. Paske si nou pa ankouraje nan sa k ap fèt la ki pozitif la, nou ankouraje nan negatif. Lè m al fè yon bagay negatif, se lè sa nou pral di, ah, e JJ sesi, JJ sela, bagay sa yo. Sa vle di, ankouraje chak jèn k ap fè yon travay ki pozitif pou nou avanse. N ap pran ti poz epi n ap tounen ak Bertin ankò. Baw! Nou retounen, nou retounen avèk Bertin sou plato a. Sa vle di m te gentan anonse nou sa ke n ap gen Bertin la. Sa vle di m pote envite a pou nou. A gen la Bertin! Nou poze w konnen. Moun yo te wè w sou plato deja, but m retounen avè w sou plato. Kòman w presanti sa ou menm? Monchè, jodi a m santi m kontan e pase m nan show Jacob la, pi gwo show k gen nan Chili. On bagay konsa li ye. Yeah. E nòmalman, kòman jounen Bertin kòmanse? Bon, jounen m kòmanse lè m leve, m gade telefòn mwen, epi m tire, m al nan banyo, epi m bwose dan mwen. Konprann? M bwose dan m, epi m salye moun ki chè pou mwen yo, pou m konn kòman yo ye, kòman yo te dòmi, tou sa, ou konnen. Sa vle di, Bertin leve, l pa priye, pa vre? Bon, pafwa m pa ba l manti, pafwa m konn priye, gen jou tou m pa priye non. Gen jou m pa priye. E an palan de sa, e Bertin gen yon relijyon l ap bay oubyen? Non, m pa gen yon relijyon fiks non, men sepandan m s on nèg ki trè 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 pwotestan, paske m sonje papa m se te frè legliz epi tou li fè nou legliz, li leve nou legliz. Men lè m vin gran, ou konnen, jèn ti gason, tou sa, epi m pran on chemen Ou pran chemen pa w. Pa m, ou konprann? Men m pa al legliz, men m kwè nan Bondye anpil epi tou m li Labib chak jou. Sa vle di ou pa sèvi bagay relijyon? Non, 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 Dja Bertin pa sèvi anyen, anyen. Men nou kwè nan Ginen yo tou. Ou konprann? Yeah. Menm lè ou pa louvri bouch. Bon, m pa voye pèsonn. M pa ale, men m pale avè yo, m limen balèn. Ya, ya. Tout moun konnen Bertin. Bon, m pa di tout moun, gen moun ki rekonèt Bertin, gen moun ki pa rekonèt Bertin tou. Ou konprann? Menm lè yon atis ap fè hit, gen moun ki pa rekonèt li. But prezante w a moun ki pa rekonèt ou yo. Bon, pou moun ki pa konnen m yo, pa rekonèt mwen dabò, m se Abela Bertin. Epi m gen non atis mwen se Dja Bertin sou Facebook. Kòm Jacob sot di nou, pitit lòm nan toujou, pitit Bondye. Yeah, se sa. M s on jèn gason k ap viv Chili depi 5 ane. M kite peyi m vin la. Bon, n ap viv tout bagay, ou konprann, nou leve byen, nou dòmi byen, nou manje tou. Yeah, bon, se sa l ye. Yes. E tan ki zòn Bertin soti Ayiti? Bon, Ayiti, m pa ka di m soti nan kenn zòn Ayiti, paske m pa soti Ayiti. M s on nèg ki sot Sendomeng avèk bon konesans e gran timoun. M ale Ayiti, lè m rive Ayiti, se pou m t al lekòl, pou m te rantre nan milye ayisyen. E m al lekòl vrèman. Epi m fè yon ti tan, men manman m, papa m se moun Akildèpen. Lè yon moun mande m, m di w m se moun Lakildèpen tou. Ok. Ou konprann? Ok. E kòman ou ka rezime vi Sendomeng nan? Bon. Antanke yon moun ki fèt Sendomeng. Vi Sendomeng nan, paske ou konnen se la m fèt. M twouve se yon bon vi pou mwen wi. Pou mwen se yon bòn, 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 bòn vi. Paske lè m te Sendomeng, bon, m te alèz. M vin ale Ayiti tou, m toujou santi m alèz. Men, pa kont, m te pi alèz Ayiti paske m te vin gen plis zanmi, m te twouve m te trè, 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 trè ouvè lè m rive Ayiti. Men, vi Sendomeng lan pou mwen, m renmen l, m renmen l, paske se vi m li ye tou. Ok. Yeah. E lè w te Ayiti, bon, ban m di, lè w te Ayiti ak Sendomeng, ki aktivite w te konn antreprann konsa pou w te antre kòb? Bon, lè m te Sendomeng, m travay di, m p ap ba w manti, m travay nan konstriksyon menm, epi tou gen jou tou, m fè travay kapya ou konn wè nèg konn kenbe manchèt nan men pou kapya raje, m kapya, m te konn fè kòb epi m al gate yo Ayiti, achte ti rad mwen, bèl ti tenis mwen, lè m rive Ayiti, epi yeah, tcheke medam yo pou m boule ti kòb. Men m te konn viv nòmal, vrèman. E lè w t Ayiti, ki pi gwo kòb ou konnen ou te ka di, bon, men pi gwo kòb m te manyen? Monchè, lè m Ayiti, pi gwo kòb m konnen m manyen, m te genyen 5000 dola ayisyen. Jan moun yo konn di l la, 25 mil goud. Pa sa? Yeah. Monchè, m santi m gran. Epi tou, menm konn gen verikil ki koute plis ke sa nan men m, ki rele chèmèt chèmètès mwen. Men kòb m manyen likid likid an plen, se 5000 dola. Ok. Yeah. E èske ou ka rakonte moun yo yon istwa, yon istwa etan Ayiti ke ou p ap janm bliye, ki te pase w, bon, li ka trajik oubyen yon bèl istwa, oubyen m pa konnen. Bon, istwa ki te pase m e ki remake lavi m ann Ayiti, m kwè m t ap sot Fò Libète nan yon jijman, epi machin nan chavire avè nou anpil te nan machin nan Mòn Kas. Epi lè m vin gen konesans m chonje ki moun m rele, se yon mennaj m te genyen. Sèl li m sonje nan tèt la epi m rele l m di m fè aksidan. Pandansetan, e m pa t gen bon konesans, se moun ki di m te rele e mennaj la di m fè aksidan. Se sa. E pa t gen moun ki te mouri nan aksidan sa? Te gen mò. Yeah, te gen mò paske te gen yon dam yo rele Elizabeth ki te mouri epi tou te gen moun ki te trè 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 grav. M te frape tou, ou konprann, m blese anpil. Epi m vin al lopital, bon, m reprann mwen menm jan an menm. Yeah. E aprè aksidan sa, kisa w te di ki te mete w deyò? Èske se lèsen yo oubyen se Bondye ki mete w deyò ki fè w pa t mouri? Monchè, m pa pale de lèsen non. M jis e Bondye pou mwen, Bondye ki mete m deyò ki fè m pa mouri. Paske jou m pral fè aksidan an, e se paske m pa ka epanye l ki fè m pa epanye l, paske se tankou m wè l. E maten, m leve m pral lekòl, yon kouzen m di, yo, ou pa pral lekòl jodi a non, nou pral sòti. M di kote n prale? L di nou pral Fò Libète nan jijman Rony, se yon zanmi m. M di e vre? L di wi. M di a, m di a misye se vre tout moun ap kotize pou yo met gaz nan machin pou y ale. Fò m ta prale. Epi m retounen, m retire inifòm ki te sou mwen an. Epi m di misye m pral met yon galon gaz nan motosiklèt la pou n ale, paske m te gen yon bèl moto. Misye di, non monchè nou pa prale a moto, ap gen plezi nan machin nan, se nan machin pou n ale. Yeah, epi vrèman vre m rantre moto m lakay mwen, epi n ale nan machin. Epi gen yon patnè ki gen madanm li ki te monte machin nan, l fè l desann, li di nou konsa l fè yon rèv, li wè machin sa chavire. Chofè k pral kondi machin nan, li di e misye e se jalou misye jalou, se pa li k ap kondi machin nan, e se sa fè l ap met dan l sou machin nan. Ou konprann? Epi oke, vrèman nou pa koute misye n ale. Lè m rive Fò Libète e nan jijman an, nan pake, o pakè, epi n ap asiste, paske asistan nou te ye. Epi, m wè misye leve yon diskisyon, misye di l chofè pase patnè k te di ki fè madanm ni desann nan, m di manti, paske misye konn kondi machin leta. Ou pa gen lisans, ou pa anyen, ou pa ka di w chofè pase yon nèg k al lekòl ki gen lisans. Kounye a, misye twouve l etone, m di, a dja m p ap moute machin ou dò, pase w ap fè frekan la bagay, epi m gen kòb nan pòch mwen, papa m te ban m 3000 dola pou m peye lekòl. Li nan pòch mwen epi m a prale. Nèg yo sid mwen, non monchè, nou vin ansanm, ou pa ka fè sa, fò n, fò n, nou ale ansanm epi ki fè m al monte machin nan. Lè m rive Nou fin kite Kafou Fò Libète. Jan m wè misye ap kouri machin nan, m gentan wè lanmò fèt. M di mesye nou pa militè, nou pa prale nan gè. E kòman machin ap kouri konsa epi vrèman vre apre yon 2 ou 3 minit aksidan. Ou konprann? Bon, kanmenm se Bondye ki te mete w deyò. Yes. E èske ou te gentan fini etid klasik ou? Non, m pa fini etid klasik mwen paske ou pa ka bay moun ki pral gade show a manti. Non. Ou konprann sa m di w? Pa gon enterè tou. So, e pa gon enterè nan sa. Vrèman jan w di l la. Pa gon enterè. Vrèman m t al lekòl Ayiti epi m fè m fè twazyèm. Men Abela trè entèlijan men. Djabèten trè entèlijan. M rive nan twazyèm epi se la. Men, èske pandan w isi a ou pa swadizan kontinye oubyen sèl travay ou travay ou pa. Monchè, pandan m isit lan menm, m pa ka bay manti men, m s on nèg ki jis. M pa al lekòl. M panse pou m ta ale wi, men, parapò ou konnen nou nan peyi etranje se nou ki pou reponn tout bezwen nou. Se nou ki pou fè tout soti tout rantre. E travay mwen pa banm tan pou sa. M oblije m pa al lekòl e m al travay chak jou, m vini ta pase m al travay bò de gen jou m sot lakay mwen a 11 è di maten epi m ap rantre a 10 è di swa, m ap rantre a 11 è di swa, sa fè Abela vin pa ka jere kenn lòt bagay ankò menm se sof travay la sèlman. Ok ok. E a ki laj ou te vin konprann ke lè paran w voye w lekòl se pa yon mal li te fè w? E lè m vin konprann vrèman papa m manman m vin e te voye m lekòl Ayiti se pou yon byen. Se a laj de 22 zan menn. A laj de 22 zan. Paske lè m te lekòl, m te pran lekòl la pou yon plezi. Se te al jwe boul epi met liv la la, epi boul ankò. Ou konprann sa m di w? Pa t gen nèg, pa t gen granmoun tèlman paske manman m pa t Ayiti, se lakay yon grann granpapa k grandi m. Ki pou t ap di Abela vin etidye, pran liv ou, pran sa, pran sa. Non. Ou konprann? Kounye a la m vin fè sètifika a laj de 21 an. E la m kòmanse konprann lekòl se pi gwo byen yon paran te ka ofri w nan lavi. Ok, men w te gentan lekòl Sendomeng avan? Bon, m pa ka, m pa t fè, m te lekòl Sendomeng wi, men se tankou pou mwen m konsidere sa se yon moun ki t ap ban nou leson. Ou konprann? M konsidere l se yon moun ki t ap ban nou leson paske lekòl Sendomeng avèk edikasyon Ayiti netman diferan men se a zewo ou tounen. Ou tounen a zewo. Yeah. E bay yon pi bèl moman ou ka di ou pase lekòl what ki make w? Yo, pi bèl moman m pase, m sonje m te lekòl Jòj Milè, epi y al avè nou nan nan yon joune kòman Bwa Kayiman, bò Okap Ayisyen, pa sa? E y al avè nou nan yon joune la, yo, se te pi bèl moman lekòl pou mwen pase m nan mitan tout elèv yo. E se mwen ki te atis nan lekòl la pou yo, ou konprann. Abela fre, ou konprann, Bèten trè klasik, e lè sa mèdam yo ap vin wè kiyès ki te Bèten an tou, paske ou konnen tout moun an koulè, donk, yeah, nou abiye nòmal, epi se yon pi bèl plezi pou mwen, men e lè n rive pou n monte Bwa Kayiman e mèdam yo k ap ban m bwa, ou konprann, pandansetan m ka monte, ou konprann, ti jèn jan. Yeah, yeah. Èske sa pa t konn rive w tankou ou gen mennaj nan menm klas avè w? Wi, paske m s on nèg ki polivalan. Lè m ale w polivalan, ki renmen dyaloge e ki bay fanm valè. Tout fanm, depi se fanm ki pote matris menm jan a manman m, m renmen yo. Ou konprann? Sa di depi m bò kote fanm, m gon jan m trete m, m gon jan m mete m pou yo konprann, pou tout renmen m, pou yo rantre sou mwen. Ok. E kijan w konn viv sitiyasyon sa, tankou lè yo voye w swadizan mete w ajenou, oubyen w rive an reta epi w ap gade mennaj ou nan klas la, w ajenou oubyen w ap pran baton? Monchè, m s on nèg ki te kreten lekòl. Yo, m s on nèg ki te kreten lekòl, men, e paske m te kreten, epitou m jere sajès mwen, e m sadik tou. M sadik. Gen pwofesè lè m nan men yo ki pè karaktè a. E pa fasil yo voye m sou tablo. E pou mwen, pou mwen s on byen, poutan s on mal. S on mal yo t ap fè w. Yeah, man. Se sa. E kijan ide Chili a te fè vini nan tèt ou? Monchè, ide Chili a s on gran istwa vre ba. E m gen papa m menm, ki se Bertin Abelis. E misye se sanblay mwen tou. A misye m sanble anpil. M gen gran frè m, misye a manman m. Tout stil manman m, tanperaman manman m, se gran frè m. Mwen menm, tout stil papa m, tanperaman papa m menm, se mwen menm. E misye te vin malad. E pandan papa m malad menm, men papa m s on nèg ki kwè nan Bondye anpil. Misye di menm si l mouri, l ap rekipere nanm li tou sa, pou n pa ale nan bagay fetich, bagay maji jan moun Ayiti di l la menm. E nou te oblije koute l vrèman, nou pa t fè anyen. Epi misye vin rive yon dènye moman, li pa ka sipòte yon doulè ke l te genyen, doulè a tiye l, li mouri menm. Ou konprann? Epi sa te vin rann mwen dezole, sa vin rann mwen ke m p ap viv ankò, plas mwen pa la ankò menm, plas mwen pa la, tout jounen m ap panse menm. Epi m te gen yon mennaj, epi mennaj la di m, e sa fè w pa fè paspò? M di a m pral fè l vrèman wi. M ale m fè paspò m byen. Epi mennaj la di e m pral ba w 1000 dola pou w konplete l, pou w ka mete yon viza. Men m poko gen panse Chili toujou non. Epi m bay madam Saint-Silma Joseph ki se ansyen depite Wanament. Se fanmi m, moun mwen tou, gran paran pou mwen. Epi mete viza a pou mwen. Epi m chita m kalkile, m di bon tout nèg ap vin Chili men sa fè m pa vin Chili. M ta va al Sendomeng wi pase la manman m ap viv. M di a, ban m vin Chili pito. Epi vrèman vre m te gen ti moto m, epi ti bagay mwen tou m vann nan yo sa k ka vann. Epi m reyini ti kòb yo. Epi m met fanmi m okouran, gen nan yo vrèman ki ede m. Epi m vin Chili menm. M vin Chili, men se lanmò papa m ki fè m Chili jodi a. Antouka. E bay kèk kondisyon tankou si yo te reyini nan peyi w ou pa t ap vini Chili. Monchè, e mwen menm, kondisyon si yo te reyini nan peyi m m pa t ap Chili, m pa ka di sa toutafèt, paske lè papa m te mouri m di w sa deja, m te wè e plas mwen pa t Ayiti ankò. Men, m vle retounen Ayiti, m vle al reprann mwen Ayiti paske m wè bèl mwen se Ayiti l ye. Si nèg yo te ka mete edikasyon an wotè sa Ayiti, epi tou e sekirite a, epi valè, yo bay tout moun valè tankou moun, tankou jan w wè nou nan peyi etranje la, nou gen valè menn. Men Ayiti ou pa gen valè. Alò, m mande nèg yo si yo te met granmoun sou yo, yo te konnen peyi a se pou yo li ye, yo te met tèt ansanm, epi yo te fè peyi tankou tout lòt peyi ap fè peyi a. Yo, m t ap santi m alèz men m pa t gen pès kote m t ap janm vwayaje ankò. So m te ka al vizite, m al wè yon bagay epi m retounen lakay mwen. Yeah man, pase m anvi fè biznis Ayiti man. Antouka. E an ki ane w t antre Chili? M rantre Chili 13 jen 2015 man. 2015, sa vle di ou gen 5 an isi a? Yeah, 5 an. Pandan 5 an sa, kisa w ka di Bèten reyalize pandan 5 an, 5 an sa? Monchè, pandan 5 an menm, m aprann yon pakèt bagay menm. E bon, m pa ka di m fè pwojè e toutafèt non, men m aprann 5 an sa fè m vin gran. E m gran, m gran san m pa gen laj. Ok. Ou konprann? Ok. Yeah. E lè w te fenk antre Chili, kòman vi a te prezante pou ou? Paske ou konnen w fenk vin nan yon peyi. Kòman vi a te prezante pou ou? Monchè, lè m te fenk vin Chili, e se te nan bagay, ou konnen lè sa yo fò w fè lèt epi y ap tounen moun. M gon kouzen m, m renmen anpil, epi tou misye se frè m pase manman l se marenn mwen, m grandi avè l. E misye te di m Abela nenpòt lè w vle vin Chili m ap ede w men sa m ka fè pou ou m ap ba w kay epi tou m ap fè lèt pou ou. But m. m ap ede w nan sans m kapab. Vrèman vre, lè m ap vini, misye voye kòb pòch pou mwen, epi tou, i fè lèt pou mwen, i vin resevwa m. Men m sonje, lè m vin Chili, m rive lè ki te make nan lèt la, di m pral rive a tèl lè, tèl lè. M rive a lè a vrèman, lè ki mansyone nan tikèt nan menm nan. Yeah. M rive vrèman, lè m rive, kouzen m poko vin chèche m. Kounye a la gen yon pakèt Ayisyen k ap di yo ou pa ka kanpe la konsa sinon yo pral voye w tounen, paske y ap voye anpil moun tounen, ou pa tout moun ki nan ran la e tounen y ap voye w tounen. E sa fè m vin fistre epi m kanpe anndan apre. E gon nèg ki di pito w kanpe deyò pito. Epi m sòti m kanpe deyò. Van fredi a fè wouw! M di ah! E tankou s on moun ou mete nan yon, nan anndan yon frizè. Yon frizè bro. Epi m di ah! Epi rapid m met djakèt mwen, mouchwa foula tou sa. Epi m ap tann. Lè m poko wè misye epi m pral a yon taksi. Paske m gen direksyon, se Las Condes m ta pral desann. M gen direksyon kay la, tout bagay nèt. Epi m bay e taksi a, epi m pale espanyòl tou. Epi direksyon an, misye pral mennen m pou 10,000 goud, 10,000 peso chili. Epi pandan m pral monte taksi a, men kouzen m ap vini. Kouzen m pran m, epi l ale avè m lakay li. Monchè, bèl, bèl akèy menm, yo viv avè m nòmal. Epi m pa t pase yon semèn pou m te jwenn travay, epi m travay byen menm, anojou wi menm. Se trè byen sa, bagay yo pa t twò twò mal ke sa pou ou? Non, pa t twò mal. E lè w te premye al travay nan fwi, kòman w te viv eksperyans sa? Lè m te premye al travay nan kisa? Nan fwi. Non, bon m pa janm travay nan fwi non. Men si w jwenn, si w rive nan yon moman pou w travay nan fwi, w ap travay nan fwi? Pa gen travay m pap fè menm. Sof si yo pap peye m. Ok. Men depi y ap ban m kòb pa gen travay m pap fè. Djabèten pa konplekse. Ok. E pandan w isi a, sa rive w deja ke w sibi aksyon rasis? Monchè m sibi l wi. Paske gen yon lè m met rad mwen la m fin benyen m met rad mwen m pral travay epi m monte yon bis e pandan maladi bagay kowona sa wi epi viris sa m pandan m monte bis lan epi gon chilyen pandansetan gen tout moun anndan bis lan ki mete maskayya anba bouch yo mas la anba bouch yo epi mwen menm m santi m bouke m met pa m nan anba bouch mwen menm. Misye parèt li di m, Oye negro, sube el mascarilla. M di, ¿Por qué? Li di, Súbelo po. M di, No, weón, ¿qué pasó? ¿Qué tiene conmigo? ¿Tiene problema? Li di, No, yo no tengo problema, pero tú tienes que subir la mascarilla, eso es que yo quiero. M di, No, yo no va a subir porque tú eres un hombre, hacer lo que tú quieres. Epi vrèman lè m di misye sa, m di misye fè sa w vle epi m gentan plonbe m pase m pa konn pè nèg bro. Epi pou m bay misye kou. Epi e misye menm ki te byen prepare misye rale zam li pap! Pap! Li so bon 9 milimèt li di m monte maskalita. M pa monte l. M di misye m pa yon kochon men nou pa ka tiye m konsa frè. Kisa m fè w? Sa m gen avè w? Epi chofè a vin fache, tout moun anndan bis la, e chofè a kanpe bis la, epi tout moun anndan bis la bare misye, yo fè misye desann bis la, malonnèt yo joure misye, misye di vye ayisyen, i foubi tiye pi fò ayisyen k ap viv Chili. Sa a, rasis li ye. Non, e pa manti. Yeah. Se vrèman, se vrèman ridikil. Ou te ka mouri la tou, wè pa. Oh, monchè. Petèt, petèt, paske ou menm tou ou fè rezistans. M fè rezistans paske m pa vle obeyi devan gason pou tout moun ap gade e mwen menm k ap obeyi menm lè nèg la gen zam nan men l. M di misye l pa ka tiye m konsa men m vin bese. Ou konprann? M pa janm te ye a m vin bese men m di w pa ka tiye m konsa m pa gen anyen avè w sa m fè w, sa m gen avè w. Ou konprann? E konsa. Ok, èske sa pa konn rive yon moman ke w ap pase yon, w ap travèse yon move moman epi w di m regrèt m te vini Chili? Yeah, yeah man. E m pa konn ki move moman m konn pase. Pafwa yon moun fè m yon bagay menm. Epi m vin sa, sa vin fè m panse, m di a waw, se te Sendomeng m ye nan peyi m oubyen Ayiti, entèl pa t ap ka fè m sa non men rapid m gentan vin panse a Ayiti oubyen Sendomeng, ou konprann, men se pa pou di m konn ap pase move moman, m pa ka fonksyone, bagay paske vrèman Si m pa ka fonksyone, m gen fanmiy mwen la, m gen gran frè m, e egzijans menm. Paske gran frè m li ye, li s on papa pou mwen tou, s on egzijans. E si m merite yon bagay oubyen m anvi yon bagay, m wè l li genyen l fò l ban mwen l. Yeah. Yeah man. Yeah. E pa rapò move moman, but m panse sèt ou nan dyaspora, men ou sou entènèt la ou wè move moman tankou Ayiti ap travèse. Ou menm ki kijan w t ap kòmante antanke yon jèn ki deyò? Monchè, mwen menm m poko janm nan bagay kòmante sou entènèt ditou. Sof e alye m yo, zanmi m yo, m ka ba yo on love, yo ban m li back tou. E mwen menm menm, sa m gen pou m te di, pou m ta di, se sof m te ka di tout moun, tout Ayisyen, e pa pòs sèlman ki nesesè, fè yon pòs epi kite l mache. Non, se met tèt nou ansanm, met granmoun sou nou pou nou wè sa n ka fè pou peyi a. Se tèt ansanm, peyi a pa gen pwoblèm prezidan, peyi a pa gen pwoblèm e, kòman m ta di sa, ameriken blan. Peyi a se pwoblèm nou menm nan menm, nou menm. Konprann? Se sa menm. Bon, jan Bertin di la, pwoblèm nan se nou menm li ye, se met tèt ansanm epi n ap avanse peyi a. Nou pral pran yon ti poz epi n ap tounen sou ribrik 21èm syèk la avèk Bertin. Baw. Nou retounen, nou retounen nan ribrik piman pike a, ribrik tèt chaje. Tèt chaje, Bertin aranje w jiskaprezan, kòman w santi w sou plato a? M santi w strese. Ah mwen, non m pa gen strès monchè, bon m nan pi gwo show k gen Chili a monchè, avè Jacob mwen, kè m kontan mwen. Ok, e nan minit n ap pale la, Bertin ap viv pou kò l oubyen an koup? Monchè, m ap viv a fanmi m menn, ki se gran frè m, epi men m nan chanm mwen pou kò m a Bondye menn. E poukisa Bèten chwazi viv pou kò l? Èske se tankou li fè yon chanm kriminèl oubyen tankou li monte moun li pa nan ann pale menn. Monchè se pa sa ditou non, a pa sa w panse a. Oubyen swadizan Bèten gon defo li pa chwazi viv ak fi nan kay. Non nou pa gen defo non, nou pa gen defo. Sof m renmen lè m pou kò m menn, m kouche lakay mwen m alèz menn epi m ap enjoy mwen nan telefòn mwen, se sa rann mwen viv pou kò m. Men ou pa gen yon moun nan vi w menm, sa vle di ou jis soltelo. Monchè m gen moun nan vi m. M pa ka bay manti sa, sa vle di m pa gen, m pa gen e madanm e ki avè m la disponib, ou konprann, men m gen moun. Ay m gen ti mennaj monchè. Yon sèl. Hein? Bon, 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 konnen son sèl djabèten an, m pa ka gen 2 ni 3 monchè, son sèl djabèten an. Atis la, m pa kwè atis la gen yon sèl. E si son sèl ou gen, bèl, ba l non sou chwa. Bon, m pa konnen pou ou, men mwen menm pou mwen, m gon sèl, m gon sèl. Non, si w gon sèl, paske la pa gen politik, si w gon sèl, ba l non nan chwa la. Non, tout sa pa bezwen. Tout sa pa bezwen. Yeah. E si premye fwa ou te twonpe moun sa, moun sa k nan vi w la, ou te tou move a, konbyen tan ou t ap gentan gen move la? Woy! Bagay konsa m pa ka di l non mezanmi. Bon, m pa ka di l. Ann kite bagay sa. E, ok. Kijan w defini relasyon? Ki sa k yon relasyon pou ou? Monchè, yon relasyon, m poko fin, m pa ka ba w yon premye definisyon sou sa non paske m poko jere yon relasyon, I mean, se sa k pase k rakonte, jan granmoun yo di l la, pa sa? Yeah. Yeah man. E èske w ka di bon, moun ki nan vi w la, se moun pa w, moun e se pou ou sèl? Se fanm pa w, kòman m te ka di sa, se fanm pa m e se fanm mwen sèl. Monchè, m pa ka di sa pou fanm nan non, se fanm nan ki pou di l. Mwen menm, m konnen l nan vi m, m pou li. E sèl sa m ka di, men pou li, paske ou ka di moun nan pou ou menm epi yo, ou konprann. Yeah. Ok, dènye fwa ou te leve men sou yon fi, kilè? Pouki? E poukisa ou te chwazi fè sa? Monchè, Bèten pa tèlman renmen leve men sou fi non. Men dènye fwa m te leve men sou fi se manman pitit mwen. Pase m jis ap pale avè l konsa epi l demare m. Lè l demare m nan, m remèt li kou l. Ou konprann? Men m pa fè gwo djèl avè l pase m toujou pè fè djèl a fi menm. Ou konprann? Ok. Èske ou ka di Bèten se yon nèg ki afeksyonan, se yon nèg ki gen lanmou, tankou lè l avèk yon fi, fi a pa plenyen pou bagay sa yo? Monchè, Bèten nèg, bon mwen, m pa konn sa m ka di, fò m pale pou tèt mwen, m pa ka kite moun pale pou mwen. M se prens lanmou menn. M se prens lanmou. Yon fi p ap jwenn feblès nan sa. Non monchè, depi m avèk yon fi, m konble, m bouche tout vid yo nèt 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 sa yo. Yeah man. Sa vle di fi pa, bon, pou sa m konnen, m konnen fi konn kite w. Sa vle di, ou pa ka di m konsa ou konble tout vid. Si w konble tout vid, kòman yon fi fè kite w? Monchè, ou konnen fanm kòman fanm ye. Non, ou di w konble tout vid. Ou konnen fanm kòman fanm ye. Sa pa rive e fanm nan rete konsa voup li kite m non. Li pa pale avè m, li pa sesi, li pa sela non. Ou konprann? E gen yon ti koz, yon ti jalouzi, epi l wè l pa ka kontinye, l fè wout pa l. Ok. E bay kèk kalite si yon fi pa genyen li pap ka madanm ou. Monchè, depi yon fi pa gen respè menm, e pou mwen, epi fi a pa renmen fè manje pou m manje paske m son nèg ki renmen manje anpil menn. Bèten renmen manje li menm. Anpil menn. Sa, epi fi a pa yon moun ki pwòp tou. Pase m renmen fanm ki toujou sou kale kòl menn pou banm tiz yeah. Ok e si yo ta baw 3 kalite fi sa yo ou pral chwazi fòk ou chwazi yonn nan yo fi bouzen, fi salòp, fi maledve, fi lèd. Monchè bagay bouzen an m pa ladan menm pase mwen m son nèg ki trè trè jalou e Maledve, salòp, monchè pito m pran fanm ki lèd pase pitit Bondye pa konn lèd, mare bare l menm. M ap fè l bèl mwen menm. Yeah. E èske sa poko rive Bèten tankou pou yon gason fil ou, swa sou Facebook oubyen anfas? Woy, sa fèt toutan mwen. Bon m de men sèlman m gon prensip lakay mwen depi yon gason se tchitchi w ye e ou di m yon bagay oubyen w ekri m 3 4 fwa m retire w sou paj mwen. Ou konprann? Men sa fèt chak jou menn. Yo, men m son real talk menn. Ou konprann bagay sa m pa si avè l. M pa kont yo non men m pa. Ok. E m pral, m vle w, m vle w fran e sensè la. But ou ta rive nan yon pozisyon ke yon masisi ap fè w kado machin tou nèf, tou nèf, tou nèf. Jis pou pase yon moman avè l. Non monchè m pa bezwen l monchè. Tou nèf nan mezon bèl. Ah non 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 bagay sa ou pa menm bezwen di l bon m ka achte yon machin monchè. M pap fòk ak yon masisi ditou ditou nan vi m mwen. Yon masisi ret masisi men m pa yon masisi. Yeah. Ok Bèten. E bon tou gon moun nan vi w. Nan moman ou gen moun sa nan vi w la èske sa pa konn rive but ou mastibe oubyen ou fè mastibasyon? Monchè mastibasyon menn son bagay menn madanm prefere m wi nèg. M pa fè l lontan men tanzantan depi lide a pase ase l gou menn. E premye fi Bèten te fè jete timoun, si w pat fè jete timoun sa ki laj li tap gen nan moman an la? M poko fè fi fè sa non. E fi a li menm chwazi fè l ak pwòp konviksyon l, li Men w konnen se ou k ba l kòb la? Non m pa ba l kòb, m poko janm fè l. Non. Fi a pou kò l, li ret konsa l wè bon e pa moman pandan l ansent pou l fè yon timoun, li poko lè l, li retire l, apre m vin konnen l te retire l. Men pafwa menm di l pa di m sa. E nan moman la konbyen timoun Bèten gen? Adje sa nou pa ka di Bèten gen timoun. Nou pa ka di nan cho a la pou evite diskisyon. Men e ban m di w, èske tout timoun sa yo jwenn sipò papa yo? Wi. Oh, m son nèg tèlman renmen timoun menm. Menm timoun vwazen, vwazin menm. M ba yo love monchè. Ki dire pitit mwen menm. M renmen pitit mwen menn anpil menn. Ki pi gwo kòb Bèten bay fi deja? Monchè, e m pa raple m non, m konn bay paske w konnen depi w gen fanm fò lajan depanse menn. Men, e se pa yon abitid m gen non, tèlman bay, sitou si moun nan pa. Ou konprann sa m vle di la, ou kreyòl, ou kreyòl. Ou konprann? Ok papa. Yeah. E, kisa yon fi, tankou si yon fi fè w ka kite sou lechan, tankou ou tou kite sou lechan? Depi m kenbe l a yon lòt nèg, yon fwa l ye. Kite l sou lechan? Yeah. Ok, e si tankou fi a twonpe w, men apre 1 an, li rele w li di w sa, li mete w alèz paske li santi l pa ka viv ak manti a. M pap kite l pou sa. Paske, yeah, paske e Lari pa konnen lè nou de l vin pale avè m. Epi tou ak pwòp konviksyon li vin di m m pap kite l pou sa non m ap mete l chita epi m blame l. Enben genlè jalouzi Chilove la pi wo pase w wi. Non mwen m pa tèlman. Paske Chilove nan dènye show a Chilove te di li menm li pap aksepte sa non li pap kite w. Non ou konnen chak moun gen fason pa yo men mwen menm depi e moun nan k vin di m sa ak pwòp konviksyon l men ou konprann li chwazi di w sa sèke se yon chanjman l bezwen ou konprann epi m ap ka ede l a teknikman palan men. Ok e bay yon defo Bèten genyen jiskaprezan l ap bat pou l chanje li poko ka chanje. Chè defo m genyen men E m fè ti laponyèt mwen, mwen. Ou konprann? E defo m, si m te ka kite l, m t ap kite l. Ou pa ka kite l. M pa ka kite l. E sèl defo sa a, apre sa, Bèten pa yon nèg ki maledve anyen non. Ok. E daprè ou menm, bon, sa m vle, kesyon sa m vle w trè brèf sou li, epi m vle, bon, ban m yon bèl repons. Kisa ki fè relasyon Chili manke dire? Sa vle di moun yo kite, moun yo tounen, sa twonpe lòt. Monchè, sa k fè relasyon Chili manke dire paske w konnen majorite a pa anpil vre. Majorite a pa anpil. Donk, m te kab di w, ann pran egzanp, e genyen 5 fanm, 15 gason. Epi je tout fikse sou 5 fanm yo. Sou 5 fanm yo men. E medam yo bezwen. E medam yo bezwen kòb men. Èske w konprann? Men pafwa men. Se pa tèlman fòt medam yo men. Ou konprann? Ok. E èske fanm kite Bèten pou mank andirans deja? Chè m gon on fanm ki te kite m pou paske m pa ka te kyèt ekonomikman. Men se te pou enèji. Eh Bèten men. Yow, se yon nèg ki fèt ak tout enèji l epi tou m di w sa deja m se bòs lanmou men ex mwen yo ka pale avè w. Medam nou tande! Èske sa rive Bèten bon w ap antre nan relasyon seksyèl ak yon fi, li pa madanm ou, li pa mennaj ou, nou jis ap trip? Wi sa konn rive m wi pase m sonje yon lè m ale nan yon ti disko m pa bezwen di ki disko menm jou m rive a epi gon fanm ki rive sou mwen bon tout bagay te gentan fèt tankou son moun nou te gen 3 zan. Ok e lè w an kolè lè w an kolè ak madanm ou kijan w reyaji? Ou voye kou? Non, m pa konn an kolè ak fanm. Tande, ou fè m yon bagay, m ale m pale epi m fini m chita pase si m ap al nan kolè avè w, kòlè m m konn gen lè m nan diskisyon a yon gason ou p ap ka sipòte. Li p ap ka, li p ap ka mezire. Non, li p ap kapab. Ok. E nou rive yon kote kot Bèten, yon pati kote nou pral fini show a. Bon, se te yon plezi m te gen w sou plato a, men menm avan nou fini show sa, antanke yon pè de fami, bon, m vle w kite yon konsèy pou chak jèn swadizan ki poko gen timoun, ki poko antre nan yon relasyon e k ap vini, m vle w kite yon konsèy pou chak grenn jèn sa yo. Bon, mezanmi nou tande? E konsèy m gen pou m pote pou jèn yo, se tann lè pa nou pou n fè timoun dabò. Epi, jere tèt nou, renmen tèt nou menm jan manman, papa nou te renmen nou. Epi, edikasyon fò n gen l avan an premye nan lavi. Epi, pa bezwen di anpil bagay, yo konn tout sa pou yo fè deja. Ou konprann? Yeah. Se te yon plezi pou m te gen Bèten avèk nou nan show a la, se te yon bèl show e devwa pa w se ede nou pataje show sa, ede nou fè l rive kote li sipoze rive epi n ap ba w randevou lòt samdi avèk yon lòt envite, yon lòt show, pi bèl show, pi bèl show, baw! Baw.